sa tifi m nan. Kòman w ye cheri? M pa pi mal non, manman. Sa k ap fèt menm? Anfòm. Manman, depi m pale. Pale, pale, pitit fi m, pale cheri. Wouyy! Pitit fi m pa ka pale avè m epi manman. Kòman w pase jounen an cheri? M pa pi mal non, manman. Depi m maten w pati ou pa janm vini. Papa m te vini wi. E pa fòt mwen cheri. Se jis ou konnen m te gentan di w kisa m t al fè. M te gen yon transfè m t al fè pou m te voye bay moun. Lè m rive tèlman gen yon pakèt moun. M rive devan biwo sa pitit. Anfen. Sa ka. Enben frè m, kòm ou deja gen nimewo m frè, n ap pale apa. On fwa ye apa. Fò n met kontwòl sou misye. Yo, pa pran tan pou sa non apa. Pa okipe w baz. On fwa ye men. Respè. Pa pran tan sou sa non men. Pa gen cho non baz. N ap pale men. Ya. Ok. Bianca fè yon manje manman. Mwen renmen manje a, diri a rèd, epi li gen fò sèl, li sale. Mwen renmen manje a. Li sale? Wi. Non, fò m wè Bianca. Manje a sale. M pa konn, epi l ale nan mache, l al achte kèk bagay ki te manke. Pa t janm tounen, lè l resi tounen li bay manje a. Li bay manje a byen ta, lè sa m fin soufri grangou. E pa papa w pa t la? Lè papa m te vini, m te di papa m grangou. Oh, madanm! Dat m pa wè w. M anfòm cheri. Wi, byen ou menm? M pa malad. Kòman sa ye? M pa tout bagay anfòm. Oh, ou bèl wi. Ou al kaz yon zòm? Ah, m pral trè lwen la. Oh, m wè poukò e Dashka kote anba la, sa k pase? Dashka menm pitit. Li pa soti akoz de papa l konnen li fè sa pa kite l soti. Pitit mwen, m tèlman pran kò. Vini pitit, ann bay blag, ann bay blag. Ah, m pap ka rete non. Oh, 5 minit sèlman paske ou konnen m di w m ap soti. An kounya pa zanmi m ankò? E pa paske m pa zanmi w ankò pitit, se paske m pa ka rete deyò anpil. Manman si pa rele m. Li tèlman. Kounye nèg se pa bon tan. Menm si w pa ka kite m pale avè l. Non, pa fòs non cheri. Ou konnen lè w fèk damou. Oh, kounye damou pou m eta sa. Ah wi. Oh Jezi. Ou pa bezwen di. An pasan, e ou menm avèk nèg sa, kòman nou ye, kòman n ap bouje? Ah, pitit nou la pou sa, ou konnen. E pa. Jan mwen di nou sa prèske pa gen tan pou mwen la. Sa vle di se sèl li menm ou genyen? Devan Bondye, sèl li. Devan Bondye? Pa met Bondye nan koze! Pa met Bondye nan koze! Bon, m pa wè ak Dashka. Ah! M pa konn si Dashka chanje sou mwen menm pa. Li byen bon, m ap priye Bondye. Akoz de granmoun mwen pa vle kite l soti. Mwen resi bon kounya. Ok, bon se sa mennaj ou a papa, kounya mennaj ou a fò pa gen tan pou mwen, ok. E pa paske m pa gen tan pou ou cheri. Lè fini, ou konnen pitit akoz de lekòl la tou m pa ka soti, se sou entènèt. Epi tou, ou ap di m koze, ou yo jwenn tou, ou te konn e lakay la ou pa e lakay la. Bon m wè nou ban m vag, m mwen menm m poze m. Oh, m wè nou pral lakay mwen, m pral lakay nou tou. E pa paske m ba w vag non pitit ou konnen m di w akoz de lekòl la. E ou menm, e nèg ou te gen, se nèg ou te gen ki te fè m pa t kay lakay ou wi. Oh! Ou fè m ri. Pou dat m te bay nèg sa vag, nèg sa te prèske fè m wont nan lari, m pa t ka mache nan lari non. M te fè yon konbyen tan m pa t gen moun apre pitit m fèk jwenn youn nan pitit. Hum! Anfen mwen ki pou ta di w. Gad kilè l ye nèg yo poko parèt. Kisa nèg yo ap tann? Kisa nèg yo ap tann? Banm tcheke lè a. Men l pral fè midi nèg yo poko ka parèt. Kisa k ap pase menm? Shit man. E nèg yo konnen kòman bagay la ye, kòman bwas yo ye. Nèg yo ap mize kò yo. Sa k pase menn? Sa k pase? Banm rele Alexon. Pou m konn kisa nèg yo ap fè ak bagay yo. Nèg yo pa ka pran m pou jwèt konsa. Sa k pase menm? Alo bòs mwen. Alo Alixon, sa k ap fèt menn? Dat m ap tann ou la m pa ka wè w menn. Bòs mwen, se yon ti panik ki te gen, w konprann. Nèg yo te nan wout la, w konprann, nou sipoze nou. Alo bòs mwen. Alo. Yeah bòs mwen, ou konnen bab yo te nan wout la menn, se wout dekoupe nou oblije fè, nou prèske rive sou ou, n ap rive sou ou, w konprann. Ah enben ok, dèske ou pran anpil tan, pa fè tèlman twòp tan nan wout la pase jwe may ou pou rive sou mwen kounya menn, pase gen pwojè pou n regle, gen bagay devan nou. Enben ok. N ap rive, ou konnen se nan koridò nou ye menn, bab yo nan wout la, veye w kote w ye a tou, w konprann. Ok ok, m gen kontwòl tout bagay, m gen kontwòl tout bagay, m ap tann ou kote m ye a, rive sou mwen kounya la, nou gen bagay pou n fè nan men nou. Dakò wi bòs mwen avou zòd, avou zòd. Ok. Yon ti diri pay pitit. Wè ou menm ki pat konn nan sa gason donk ou wè m jwenn sa ou wè m tèt bese, tèt atè, ou pa bezwen wè pitit. Wouch, nèg sa domine m. Anfen, mwen ki ta di w pitit. Genlè se Bondye ki voye nèg sa pou mwen. Ay, Bondye. M tou fè respè m, m pa nan vle avèk okenn moun. M tou fè respè m poze ansanm avèk timoun sa pou m pale. Se wè pou ta wè pitit, se m ap dòmi sa avèk sa m ap poze. Enben veye w. Ah, m poze m. Gason pa janm konn sa k bon pou nou. Ah non, kounye a m poze m cheri, m poze m, m poze m. Dakò, enben si w di w chanje nèg, m pral lakay ou. Ay, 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 m ap tann ou pitit. On bon bagay, on bagay nòmal, sipè, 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 sipè. Pitit. Kiyès sa k ap frape pòt la? Kote ti nèg k ap travay isi a? Bianca! Men mwen wi madam. Kote ti eleman k ap travay isi a? Li mande mwen li te soti wi madam, li pran valiz li m pa konn ki bò l ale. Gon moun k ap frape nan pòt la, al gade kiyès. Dakò madam. Bonswa. Bonswa. Kiyès sa silteplè? Se Mesye Rolensky. Silvouplè m ka pale ansanm a Dashka? Talè mesye. Madam. Se yon sèten de Rodensky wi k ap mande pou demwazèl Dashka. Rodensky? Wi. Fè l antre non, fè l antre. Dakò. Bonswa la madam. Bonswa mesye. Sa fè lontan m ap eseye rele Dashka m pa janm ka jwenn li, m di banm fon pase m konn sa k genyen. Bon m pa konnen non Dashka te la wi, m pa konnen li ka nan chanm nan. Ebyen ou ka fè m wè l silvouplè? Wi chita non. Bianca? Wi madam. Rele Dashka pou mwen, gon moun ki vin kote. Dakò madam. Cheri Bonswa, bonswa Tashka. Kijan w ye menm? M ap fè yon ti deplase, m ap kite w ansanm avèk Dashka. Dakò, dakò. Dakò. Di m non, sa k pase menm Dash? M pa janm tande w, chak fwa m rele w m pa ka jwenn ou. Bon, m la wi, konnen. Sa k regle, sa k gen nouvo menm? Bon, konnen. Anyen menm. Jis m ret anndan kay, pa sòti ditou. E papi w, kijan l ye? M pase m vin la mwen m pa wè l. Non, m pa pi mal non. Genlè l al travay kèlkonk. M pa konnen, m pa konn kote l ale. Dakò. E ou menm kòman w ye? Avèk Dye, nou anfòm, nou anfòm. Oh bòs mwen! Oh sa kap fèt mesye sa kap fèt? Bòs mwen! M fè dezòd wi bòs mwen, m fè dezòd wi. Ok ok pa gen pwoblèm e enkoni sa kap vin la pale m de li nèg ou te di m wap vin avèy la. Bon bon misye bon misye bon grenn mwen konn sa m di w la. Ok zo. Misye grenn mwen misye se m te pale w de misye. An palan de sa pitit, pran telefòn nan pou pa bliye. M pa bliye l wi. Ou konnen m pap ka rete paske m di soti m pa konn kilè m ap fò vini pou m montre menaj la. Anben ok m ap vini. Dakò cheri m kontan wè w dakò. Yon lòt fwa. Dakò. Bye. E ou konn bagay yo. Alixon ap baw prensip lari a. Enben ok, nou pral travay. Met gason sou ou, n al travay patizan. E pandan n ap di sa Alison, e m gen yon pwojè pou ou. Enben lage l non, sa l ye? E gen yon patnè dèyè a ki gen yon ti, yon pitit fi, e pa yon ti dam, yon pitit fi. Pou pitit fi sa, l ap fè kèlkeswa bagay. Wè pou a pitit fi sa, nou pral fè kòb. Sa w vle n fè? Sa w vle n fè bòs la? Pale cho monchè. Wè pitit fi sa, n ap pran l, n ap kidnape l. Wi ou konnen m pa ka pa pase la, m konsidere w tankou pitit mwen, sa vle di konsèy yo ap itil ou, m vle pou kenbe yo e pou mete yo an aplikasyon. Paske nan vi a, m pa ta vle papa w ap redi pou ou, etanke sèl pitit, e bòs mwen, e m pa ta vle pou avni w pase mal. Paske gen de zanmi, si w antre nan anpil zanmi, yo p ap bon pou ou. Ey, talè, ban m di w yon bagay. Ou menm chak jou lè w vin la, se yon sèl pawòl, yon sèl pawòl, ban m konsèy, ban m konsèy, ban m konsèy. Bon, ou pa gen anyen pou fè. Chak jou se vin la, bay moun konsèy, bay moun konsèy. Ou pa gen travay pou fè. Ou pa ka al travay. Ou pa santi w nwizib menm. Toutan, toutan, toutan w ap vin la, yon pawòl de konsèy, konsèy, konsèy. Ou pa ka pale de yon lòt bagay pito menm. Men kisa w ta anvi m pale? Kisa w ta vle m pale? Wi bòs la, ban m dènye mo dòd la, ou konprann? N ap kidnape tifi sa. N ap mande miche yon sòm de lajan pou nou travay. E w ap gen Will ansanm avè w. Tèt frèt wi. Mennen manzè ban m nan baz, epi n ap konn sa n ap fè avè l. En bòs la ban m lè a, ban m delè a, ban m kilè w vle sa. E n ap fè sa, ou konn jou dimanch yo, yo toujou soti y ay legliz ansanm ak tifi a, men tifi a mache dèyè yo menm yo mache devan. Ok, ok. Dimanch si Dye ve, prepare nou, n ap pran manzè bonè bonè. Ou fini bòs la, pa gen cho non. Enben ok. W ap voye adrès la pou mwen sèlman, ou konnen tout bagay. Adrès la m ap voye l pou ou trè byento. Enben tout bagay, tout bagay konkli wi. Tout bagay akonpli. Enben bòs la nou pa ka rete mare la, ou konprann sa m di w la? Fè pridan nan lari a. Ou menm tou, bòs. E sonje sa m di w. Pa gen pwoblèm non. Nenpòt sa w rankontre w va rekonèt mwen. Ya. Ok. M ap fin bay, m ap fin bay lòd yo. Dakò. Si jan nèg yo pale a, nèg yo ka travay konsa, byen si bras y ap chanje. Enhen, m wè patnè yo rele Will la, li vin anfòm, anfòm m konnen an. E Alixon la, s on nèg ki toujou ban m bon sèvis. M bezwen manzè nan baz. Nenpòt kèlkilanswa fason, m bezwen manzè nan baz. Mennen manzè ban m, lajan ap fèt. Mesye, travay! Ou raz menn. Chak jou, chak jou ou vin la, se on konsèy, on konsèy, epi ou pa janm chanje konsèy. Di m non, pitit mwen, kisa, Ou pa ka pale de yon lòt bagay? Di m non, pitit mwen, kisa w ta vle m pale? Pale de yon lòt bagay kounye a, pale de yon lòt bagay, paske pawòl sa ou pale yo nan tèt mwen twòp. Non, fò m wè avèk bòs mwen. Si w gen malè di papa m yon bagay, franchman, w ap jwenn avè m. Oh, malgre tout sa w ap fè yo, pitit mwen, m toujou konsidere w tankou pitit mwen, paske bòs mwen Santo livre m ou. Etanke bèl timoun tankou w, paske fò m di l sa, fò l siveye antre w, siveye sòti w. E konsa tou, manmi w m pa ta vle l lage w nan anpil zanmi. Ban m di w bagay. Wè si jodi an m manje diri an, demen si Dye vle m manje viv. Chak jou m pa ka tande yon sèl kalte konsèy. Konsèy sa yo ou pote yo pou mwen twòp. Chak jou, oh se de zanmi, se de zanmi, se de zanmi. Chak, chanje konsèy ou. Sèl kalte konsèy sa ou genyen. Oubyen, di m kisa k nan lide w. Poukisa toutan, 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 chak kou vin la, se de konsèy sa ou ap. Ou pa wè w sone m nan telefòn, m pa pran telefòn nan. Ou pa wè m ni sou WhatsApp, ou pa wè m sou anyen. M bloke w. Bon, poukisa w la, ou la, ou la, ou la, ou nwi m konsa? Ou pa santi w raz menn, ou nwizib. Malgre sa yo, m pap dekouraje. M pap dekouraje. Nan vi a, ou gen pou wè l. Non, ou gen pou wè l, paske vi a gen sa, vi a gen sa, nan moun w ap rann byen an, dèfwa se pa nan men l ou rekonpanse. Men ou gen pou wè l, etanke vini w ap vini, m ta swete tout bagay yo vini byen pou ou. Se sa k fè mwen menm m toujou pa dekouraje pou m vin la pou m ba w konsèy. Pa dekouraje toujou vin la pou ban m konsèy. Men gen yon sèl konsèy pou pote mwen chak jou. Ok. Yo, men piti sa, men. Yo, men piti sa, men. Yo, yo, kanpe la, men. Bòs mwen pa jwenn ou men. Yo, sa w fè konsa men? Mesye, mesye, mesye. Sa w fè konsa men? Ah, mesye, mesye. Se patnè nou m ye, mesye. Se patnè nou m ye. Mafya met kouto men. Se patnè nou m ye, mesye. Se patnè nou m ye, mesye. Di m sa w fè la men, kòman yo rele men? Non, monchè, ou konnen ki jan bagay yo ye, monchè. M chwazi kite bagay la, monchè. Yo, ou konn zam nan men? Non, m pa t gen zam nan men m, mesye. M pa t gen zam, m pa t gen zam. Yo, mennen misye ba bòs la men.